Avè pitit la ap plonje bay tande. Ah! Ki pitit? Ebyen, ou pa ko sezi, ou pa sezi pi rèd. Eh, sa k ankò? Bon, pitit la k nan men m nan. Se madanm nan anba a, kounye a, m t ap fè ti diskisyon avè Bout Kout. E Bout Kout fè agoch, mwen m fè adwat. Ay. Men tèlman l renmen bwè ji, wi. Nan apre, pandan m fè adwat la, m ap vini. Men an parèt mwen bò kay mwen bò veve a. E m wè Elena avè pitit la ap plonje bay tande. Ah! Ki pitit? Pitit pa m nan Elena ta pral vann manbo a? Kòman pitit mwen fè rive nan men Elena? Bon, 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 m pa t la mwen menm. E wè m wè l ap plonje bay tande, m mande sa pitit la fè la. Oh, oh, l pa t fè anyen avè l. L ap plonje l bay manbo a? Ebyen, li t al vann pitit mwen lòt bò. E sa m ap di a wi? Bout kout la pa konnen moun nan ni an pent ni an penti pase l foure kò l anba l. Manzè depi lè l t ap kase kou m nan m te gentan wè se yon move moun li ye. Kounye a w a wè l atò, w a wè l atò kounye a lè l vin, lè l vin kote w la ou menm w a konn kòman pou reyaji. Se ou menm k ap wè l paske mwen menm m te gentan ap pale de li. Bout kout te soti pou l te bat mwen pou tèt li menm. Se kounye a n ap wè manzè pa bon moun. An l t ap pran pitit mwen an pou l t al vann, ebyen l t ap jwenn avè m. Wa vle, wa vle ansanm avè Elena sa avè tout bout kout la paske bout kout la li menm nan li ka leve tout. Men ou menm li ka leve la pou l bay Elena paske depi l damou, tout sa fanm nan ap di pou l fè l ap fè l. L ap leve l, m ap gentan mete l deyò anndan kay mwen an. Epi m ap tann li vin la tou. Se pa yon pwoblèm, mwen antre anndan. A e sa m te bezwen pase pitit la e frè m li ye. Mwen Elena plonje l bay tant Veve. Menm lè l pa t frè m tou, m pa t ap kite sa fèt menm. E bout kout lage, bout kout lage pou vin pale m sa wi. Ebyen, Elena sa, se pou mwen l vini? Li manke kase kou m nan raje a. Epi l veye la, l vini l pran pitit mwen an pou l al bay li kay Veve. Elena sa fò m chèche yon jan wi. En en, m pap ka gade Elena sa a konsa. Listen to me, please. Wow! Quelle cette bonne créature! Wè sa di la? Cheri, depi m wè w la la, m anvi tonbe malkadi wi. E pou pa tonbe malkadi, sa k kenbe w? Koko, kòman w ye? M anfòm. Ou pa wè lanmou m gen pou ou a fè m fèb, ou wè atè m vle rete? Ki lanmou sa? Ou pa konnen m renmen w depi lontan? Ou pa t di m sa. M pa t di w sa? Bon, w toujou ap fè m fè travay pou ou. Men, m wè de jou an jou w ap pi detay. Hein, on aplikasyon w download? W ap download li tou menm? Mwen download renmen an pou mwen. Ban m mande w yon sèvis. Si w ap ka rann mwen, m ap renmen avè w. Men si w p ap ka rann mwen sèvis sa, nou p ap ka renmen. Ebyen, m ko di m renmen w, m ko vide pawòl sou ou, m ko vide powèm sou ou. Ebyen, ban m powèm. Daendji, Wi. depi m wè w la la, m fèb pou ou. M santi watè kenbe m. Ebyen, ay watè, ki zen sa a? Pye m ap tranble. Lè m wè w, vant mwen ouvè. M ka pran nenpòt 3 gode diri. Daendji, lè m wè w, m anvi vòlè. Ou pa jwenn bagay pou vòlè? Daendji, lè m wè w, m anvi manyen w. Ah, kite m, Gad bèl powèm m ap ba ou, gad bèl powèm. Laza wi, kite m prese, ban m di w sa m ap di w la pou m ale, m prese. Eh, sa w ap di m? Ou rekonèt Elena? Oh! On lòt cheri m renmen ankò wi. Ben, e tout cheri ou renmen? Men, Elena li menm pye l on ti jan lejè. M pa mande w kont, on sèvis m ap mande w. M pa dakò fanm pye lejè non, m pa renmen fanm pye lejè non. W ap kite m pale Laza? Eh, sa w ap di m? M pa konn kisa w ap fè, w ap rantre kay Elena pou pote yon kilòt Elena ban mwen. Si w ka pote l ban mwen, m ap renmen avè w, men si w pa kapab, m p ap nan renmen avè w. Poukisa w gen bèl fòm ou sote konsa? Non mèt la, ou te dwe anonse m ke w ap vin, ou pa dwe ban m vizit la konsa. Ou pa t ban m yon misyon ranpli? Wi, m te ba w yon misyon ranpli, men. Epi w sezi wè m? M panse w ap anonse m avan. Misyon lan ranpli deja. Vre? Ya, tout bagay yo deja ok. Oh, m byen kontan mèt la. Sa k pase? Misyon an ranpli m poko wè l. Paske m gen travay pou li la. Ou pa bezwen pè. L ap vin anndan la pou l vin fè sa w bezwen. L ap mache sou lòd ou. M ap tann li. Men konsa m wè gen yon lòt ki vin dèyè la a tou ki vle ban m pwoblèm. Ah! Sa! Sa nou pa bezwen met men nan san pou li. Sa k pase? M ap fè yon bagay ki pi senp avè l. W ap sèlman mache fè moun konnen se li ki touye sa k te la, sa k te gentan pase a. Ou fin pale mèt la. Ayayay. Men bèl fanm m pa prete non. E sa m te vin pou. Non mèt la, m kontan anpil. Gen lakou a la pou m bale, pou m sekle, chache travay ba yo fè. M gen plen poul pou bay manje. Sa e sa pou m fè pou ou pou ou renmen avè m? Ou pa renmen m? Èske ou pa renmen m vre? Ou pa renmen m? Enben, si w vle la a non, ann al anba mayi a, ban m yon prèv. Ki prèv sa? Oh, ou ko pot kilòt la ban mwen? Se lè w fin, wouch foumi ap mòde m. Wè m prese, di m, pa manyen m. Tifi oswa papa. Ou wè fè foumi ap manje m, di m, èske w ap fè m jwenn kilòt la? Si w renmen avè m, ou p ap soufri non. Ou p ap soufri anlè, ou p ap soufri anba. Èske w ap fè m jwenn kilòt la? Pa gen pwoblèm, ou di m on kilòt. Wi, on kilòt. Men si yo bare m lè m pral pran l nan? Pa di e mwen k voye w non. Oh, m pral nan prizon pou kont mwen. M pral nan prizon an koup. Pa di e mwen k voye w non, ou pral nan prizon an koup. Kote w jwenn bagay sa a? Oh, m ap nan prizon ak tout madanm mwen. Ou pral nan prizon pou kont kò w men m pral lage w. Si n ale nou toulède a kòman w ap fè lage? M konnen w renmen m. Sa vle di ou di depi m pran kilòt la. N ap tou renmen. N ap tou renmen? Sèlman retire plim chat la wi. M pa renmen chat a plim. M ale tande m ap tann kilòt la tande. Wouyy. Gade mouda l trase nan pantalon an. Epi w ap souke mouda w, souke mouda w cheri, souke wouyy. Ou gen yon bèl kreyati konsa nan men w. Menm si yo ta fè w depanse, ou p ap regrèt non. Avantaj m gen m pa posede, bèl pwomès m ap bay. Ou kwè m ap ka jwenn yon lòt kilòt moun? Ay m pa, li pa fasil pou m jwenn kilòt Elena non. Elena pa, m pa kwè l gen anpil kilòt. Ban m fè isi. Ooh Darline di papa. Mwen te wè jaden an nèt wi. Avan yè wi nenpòt ti seren lapli ki tonbe. Se pou oh sa e pa Elena bout kout. Elena! Gad, sa pou manman bout kout fè? Li pral sou bagay do la non, li pral poze m kesyon, epi m pa vle bout kout konnen non. Kòmsi w rele m tonbe sou mwen. Doktè sila, kòman traka m jije traka m. La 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 sa ape pase l on demwazèl k ape manje l rele Sodo. Hello, I want to the girl, listen to me please. Salut. Waw quel bel regard Comment vas-tu On bèl timoun tankouw chita la pou kont ou pa pè pou dyab pa manjew hein On bèl timoun tankouw ou dwe gen Jezi nan laviw kòm sovè pèsonèl ou wi Paske ou ka fè yon bèl dam misyonè pou ap preche laza. Wap manje bèl manje wi papam nan. Kounya la, ou wè w anvi pale, se sa menm pou chwazi pou di? Hein de kisa pou m pale? Gen goch, gen dwat, gen pozitif, gen negatif. Poukisa w pa pale de lòt la? Yon sèl la w konnen? Hein hein bon ou ta di m sa, ou ta di m kote m kanpe. Ebyen mwen m ta teste w. Paske gon pakèt fo levanjil nan lari a. Yo plen nèg. Epi m tande y ap sèvi Bondye. Epi yo di m konsa, Bondye pi mechan ke Satan. Paske yo di, lè Bondye fache, li tchwe nenpòt 10,000 moun. Satan li menm, e pa Satan non, lòt la li menm, e lòt moun k al lakay li yo, li manje l. Sa vle di e pa li k manje l non. Lèzòm ki manje l. Men, si Jezi ta desann sou latè ankò, pèp la t ap fin avè l. Yo pa t ap kloure l non, t ap boule l. Menm jan avè, e kisa m te ka di? Sa vle di, si yo te bay Satan dirije lemond, mond la t ap chanje wi. E pa vre? Paske yo di konsa, Bondye pa renmen moun k ap fè dezòd. Oh, ou gen apeti wi papa. M fèb, m pale twòp. Ki moun ki te di w pale la? Men w genlè pa gen kè imen ou menm. Valè pale m ap pale avè w la, w ta di men èske ti ven kiyè de ri? E ou pa di m sa menm? Ou manje tout? Hey! Jezi! Jezi woy! Men l kite mouchwa l la wi. Anmwey men mouchwa di sa. Jezi woy! Anmwey! Woy! Hey, Elena. Hey! Bon, ban m di w, m pa achte nan men w kredi pou di m pa peye w. Ki rapò w gen avèk dola? Ki fè w te pran dola? Jiskaske w al vann li, w al vann li kay VV a. Si w bezwen m pale avè w, lage kòlèt mwen. M ap kenbe kòlèt pa w la tou wi, talè w pa di m derespekte moun. Lage kòlèt mwen. Ou pa ko bezwen lapawòl nan men m la, lage kòlèt mwen. Ki rapò w gen avèk dola? Ou pa ko bezwen pawòl nan men m. Lage kòlèt mwen epi m ap. Ou pran pitit mwen, ou pa wont ou pran pitit mwen pou w al vann li. M pa konprann ou, fè m konprann ou non. Ou bezwen m pale avè w? Poukisa w pa lage m pou m pale avè w? Ou rann mwen pa alèz. Se esplikasyon m ap tann nan men w mwen menm. Esplikasyon w ap tann nan men m? Wi, epi pa manyen men m non. Pa manyen men m non. Lage kòlèt tifi. Oh! Tifi a gen avè w. Bout kout. Kòman sa tifi a fè w ap anmède tifi a konsa la, hein? Èske w konn ki rapò m gen avè l? Ou konn sa m gen avè l? Ki rapò? Mwen ap pale bagay dola. Sa Elena gen a wè avèk bagay dola? Cheri ann ale. M pa konn sa manman w ap di a non. Bout kout kite m pale avèk Elena. Bagay konsa pa pou ou. Talè w al di m derespekte w. Elena ann ale. Kite m pale a Elena bout kout. Elena ale. Ah bout kout bay Elena ale. Pa goumen avèk li. Ale Elena. Manman w se yon granmoun ki gen pwoblèm. Ale Elena, ale, ale mwen m ap pale avè w. Ale, ale. Bout kout bat mwen non. Bat mwen. Bon, sa tifi a fè w menm? Bat mwen bout kout. Mesye gad gad kòman yon se modèl granmoun ye mesye. E pa dyab mache sou moun gwo midi. Oh Letènèl wouyy padone m Jezi paske m trayi w. Padone m Jezi, dyab la joure m, li tante m. Jezi, Bondye, si dyab la te tante Jezi, poukisa mwen li pa ka tante m? Padone m Jezi, padone m. Men jan w te padone. Ki nèg sa rele ankò a? Ebyen li pa nèg Senmak la non. Ay moun Senmak toujou trèt. Wi Pyè! Jezi men jan w te padone Pyè a, ou te di kòk la t ap chante 3 fwa, Pyè t ap trayi w, li trayi w, epi Jezi se Laza k trayi w. Men jan w te resisite Laza de la tonbo di peche, resisite mwen de la tonbo di, di. Di, di trayizon. Dans la tombeau di trayizon Jezi padone m. M pwomèt ou papa m pap janm fè sa ankò. Manje, menm si manje a e pwen fèb mwen li ye. E manje a k fè m depale konsa. Jezi, di pou m pa trayi w ankò, retire apeti nan mwen pou m pa renmen manje ankò. Paske depi m wè manje a m ap ka toujou trayi w. Paske manje C'est la préfète de moi. Wouyy Jezi. Mwen pran timoun pa Bon, ki bagay w ap regle la? Leve atè a. Kounya w pa bat mwen bout kout. Kòman w pral bat mwen an? Pa gen Ok tande bout kout. Ok. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale wi. Se lè m rive lakay, m pral moutre w kòman yo mache sou jèn gason. Wi manbo a, dat m ap mache la ou poko janm rive toujou. M prèske rive. Mezanmi manbo a, epi menm kay m pa wè. Ay bon ou pa bezwen wè kay, li mèt se te anba yon pye bwa. Ou pa konnen ou gen dwa gen gwo peristil, drapo, epi ou pa ka jwenn bon maj ou bezwen, epi ou parèt anba yon ti pye bwa, epi ou jwenn solisyon sa w bezwen an. M konprann sa w di an wi. Ebyen nou rive wi. Oh, e la? Ooh, onè wi mèt la. La fè nwa manbo a. Ebyen. Fò w pa pale wi. Ok, m pa pale ankò. Lè w vin regle yon bagay, sa w vin regle a se gason w ye, met gason nan gason w pou w regle sa w ap regle. Ok, ok. Ou pa kontwole de fè nwa, se ou k fè wè l fè nwa, mwen m wè l fè klè la. Tout bon? Li apèn jou. M pral rele mèt la pou ou pase gen maji w bezwen, fò m rele gwo mèt la pou l desann epi pou w ka jwenn maji w bezwen an. Pase sa w vin fè a la a, m pa ka fè l san m pa anonse mèt la. Ok, ok, li pou bon chemen? Wi. Rich! Yo pa di anyen anbo a. Sa k pase anbo a? Ou rete fè silans ou pa janm di m anyen non manbo a. Ou di m vin ale. Tout mache ou fè m mache la pou granmesi ou fè m mache la manbo a. Apa e gade w ap gade m. Se kòmsi w soud oubyen w bèbè. Hein manbo a? Di m sa, esplike m sa k pase a manbo a. Manbo a pale avè m. Fè m konprann sa k pase a. Paske m pa wè anyen, sèlman m wè w rete ou pa ka pale. M mèt ale? Wi. Tèt chaje. Bonswa mesye. Kòman ou ye? Mwen byen wi, e ou menm? Bon, mwen kapab di mwen ankò nan Jezi. Mwen se yon misyonè ki soti di kote de Senma, mwen vini nan lakòm pou m prezante levanjil de Jezi Kris. Èske ou menm ou gentan fè lapè ak Kris la deja? M poko non. Kisa ki pase? Bon, m poko pare pou sa. Bon, m panse ke nou menm lòm, se pa nou menm ki pou prepare tèt nou pou n aksepte Jezi Kris. Kris deja fè tout preparasyon pou nou deja, sèlman l ap tann nou menm pou nou vin jwenn li. Wi, yo toujou di sa, men ou konnen m gon dènye bagay pou m al fè nan bitasyon mwen. M pa ka bay bagay yo vag konsa. Ok. Pawòl sa w di a la m souvan tande l e pa premye moun ki di m li lè m kwaze avèk yo. Men gon grenn bagay nou pa konnen, lòske Kris te vini sou latè l te vèse san l se pou l te kapab peye dèt peche mwen menm avèk ou. Se sa k fè w pral wè lòske lòm te fin peche ann Edenn nan Jenèz chapit premye, Lòske Dye fin kreye lòm, nan Jenèz 3 lòm pral tonbe nan peche, ou pral wè Dye pral fè yon plan de redanmsyon pou l kapab ramne lòm nan vè li menm ankò. Kris pral vini, li pral monte lakwa pou san l te kapab vèse pou dèt peche nou te kapab peye. Depi lè san Kris fin koule, lòm pa gen anyen a wè avèk dèt peche ankò. Se yon grenn bagay m ap di w. Dyab la mete nan lespri w ke ou dwe peye l avan w aksepte Jezi Kris. Poukisa l mete sa? Se pou ou menm pou w kab toujou sèvi li. Men Jezi Kris li menm li te peye pou deja, m panse gen opòtinite pou aksepte Kris, e w ap wè dyab la p ap gen pouvwa sou ou ankò. Pandan w di Kris te peye pou mwen deja, si m al konvèti konsa, m pa fin aranje afè m, bagay yo e pou pitit mwen yo pral rete wi. Non, non, madanm, ban m di w yon ti pawòl. Pou pitit mwen, pitit pitit mwen, se yo k pral peye. Rès bagay m gen pou m fè a, m sipoze fè l avan m konvèti. Ok, ban m fè w plis klè. Lòske ou di sa ap rete pou pitit pitit ou, lè w fè yon alyans avèk yon dyab, lè w gen yon relasyon avèk li, tout tan ou menm w ap sèvi l, pitit ou eritye de wayòm satanik lan. Men lòske w vin antre nan Jezi Kris, ou brize tout relasyon w te gen avèk dyab la, dyab la p ap gen pouvwa sou pitit ou ankò. Sa vle di, m panse ke piske Kris ap rele w bèl moman, Jodi a ou kapab remèt liv yo e w ap peye tout dèt ou rete. M pa kwè sa w di a li posib pou kounye a la menm menm. Ban m di w madanm, gon ti pawòl m kapab di w, si m ta mande w ki laj ou gen jodi a, w ap di m konbyen w gen. Men si m ta di w ki laj ou rete pou viv, w ap di w pa konn konbyen tan w rete pou viv. Poukisa w pa pwofite jodi a? Li p ap posib pou mwen. Tèt chaje. Mesye, sa k dwe pase manbo a la? Pou m chèche yon bagay kay manbo a, manbo a fè m fè tout mache sa. Sa k dwe la mennen m nan kou fèt an yon gwo pye mapou. Epi l rete l fè silans kòmkwa l bèbè oubyen l soud. Li annik rete, m sèlman tande l di Rich e l pa di ankò. Epi l vire avè m, menm pou m ale sin l ap fè m. M pa konprann bagay sa non. Enben kanmenm fò m konnen, fò m wè. Fò m al lakay li. E fò m wè tou sa k pase a. Franchman m nan konfizyon wi la. Gen yon otè ki di pa gaspiye tan w si jodi a se yon dènye jou. Petèt m ka fin pale avè w la ou pa tande m ankò ou tande m mouri. E ou menm tou ou ka mouri. M kwè w kwè nan reyalite lanfè avèk syèl, pa vre? Ou pa konnen lanfè egziste, syèl egziste? Mwen konnen yo egziste, men pou dat m ap viv, m pa t janm konnen si m t ap fè tout tan sa. Si m fè tout tan sa, m espere m konnen m ka fè plis toujou. Ban m di w yon ti koze. Nan 2 Pyè chapit 3 le vèsè 9, li di konsa, Se pa twòp tan Mèt la ap pran pou l kenbe pwomès li te fè nou an, men se pasyans l ap pran avèk nou, paske l pa ta vle ni ou menm ni pyès moun peri. Sa vle di, si wè w fè tout tan sa Kris poko vin chèche legliz la, poko vin chèche lòm, se paske li vle sove w ou menm. M poko pare pou konvèti a la menm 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 menm. Bèl madam lesansyèl m ap di w sa jodi a. Piske nou gen yon grand misyon pou nou preche levanjil, m kwaze avèk ou jodi a, mwen prezante w Jezi Kris la. Menm jan Kris t ap prezante levanjil la, li t ap di gen de chemen, gen yon pòt ki laj, gen yon pòt ki etwat. Li t ap konseye moun yo pou yo pase nan pòt ki etwat la. Enben, se menm jan mwen menm mwen vini jounen jodi a, nou pa ka nan plis dyalòg pale pou n fè twòp tan, e ke se sou chemen mwen wè w. M ap kite w avèk pawòl sa. Chwazi chemen ki etwat la pou w kapab gen lavi. Paske pozisyon w ye a, jan w kwè nan dyab la, li pa ka sove w vre. Men l ap toujou mete nan lespri w pou l fè w sèvi l. Men mwen menm m vin di w jodi a, menm jan Bondye konfye m mesaj sa, mwen vin di w aksepte Jezi Kris pou w kapab gen lavi. Ok, m pa ret twò lwen non. Ou ka pase lakay mwen paske mwen m prese m pap rete anpil. Men pou jodi a la, konvèti a poko mache nan sèvo m menm menm. Men piske misyon m se anonse levanjil, m pap gen pwoblèm pou m pase lakay ou pou m fè w plis klè de sa yo rele Jezi Kris la. Mèsi paske w dakò kanpe pou tande m. Se te yon gran plezi pou m te rekonèt ou. Bondye beni w, bòn jounen. Enben ok, mèsi. Mèsi madam. Ou menm tou. Mèsi. Levanjil ap pase, pa reve so vin pran. Men levanjil ap pase, Pa reve so vin pran. Vin pran ou mèt a kivèt vin pran. A gode vin pran. A veso vin pran. Ooh kanmsou. Ou fè lapè a Kris? Oh! Sèl sa m te ka di w kanmsou, mete Jezi kòm sovè pèsonèl ou nan lavi w. Paske deyò a pa gen anyen non. Deyò a pa gen anyen. Ou gentan fin fè tout esperans ki gen deyò a deja? Ki esperans sa w ap di m nan? Si m di w sa k sot rive m la, on ti dam sot wè anba l ap manje, ou konn manje e pwen fèb mwen kanmsou? M tonbe depale ba li. Li, m ap pale l de Bondye. Li di poukisa m pa pale l de lòt la, ay de Satan. M tonbe pale Bondye ba l. M ap pale ba l. M tonbe pale Bondye ba l. Sa ki rèd la kòmsi l wè, li wè m ap depale l manje tout manje a l ba mwen. Epi lè l fin manje, m di an, ou fin manje tout manje sa menm ti kal ou pa ban m? Li di o o o o o si m te bezwen. Lè m gade m wè fanm disparèt kanmsou. Anmwe! Kote l disparèt la, l te chita sou yon mouchwa. Mouchwa a disparèt. Anmwe m rele, m kouri. Kounye a m al konfese Bondye, m mande l padon. Sa Bondye di w? M pa konn si l ap padone m, li pa reponn mwen non. Paske m rele l, li pa reponn mwen. Ou menm depi w wè manje yon kote, ou bliye sou moun. E pa fòt mwen non Kamsou. Ou tankou chen. Ou mèt di m sa w vle. Enben, enben, Sa m ta fè pou ou la? Al kot Bondye, priye. Ebyen met ajenou non m fè yon rekèt pou ou. Ebyen e vre djak ou ye, predikatè w ye? Oh! Eh! Met ajenou papa. Kwaze men m oubyen met men m anlè? Non, ou pa ka met men w anlè, mwen k pou met men m anlè. Wi. Non, leve men w, leve men w. Ban mwen. Mwen k ap priye oubyen ou k ap priye? E pa ou k ap priye. Enben kwaze, enben kwaze men w. Padon w ap mande pou mwen. Kwaze yon men, leve yon men. Wi. E pre sèman w ap prete la pou pa janm fè sa ankò wi. Sèman? Wi. Men swal Jezwal de Nazawal. Alelouya. Kwaze lòt men an la. Hou! Jezi! Laza se yon ti gason k visye! Mwen di sa fò. Ho! Bondye, poukisa w te fè ti nèg la konsa? Ou mete yon nati chen nan li. Hey! Ou fè ti nèg la gen de pye tankou moun, de men tankou moun. Poutan e chen l ye. Chen m ye kanmsou. Wè li? Wè misye ale l kite nou vini pou kont nou? M pap di anyen. Se pa ti kite nou vini pou kont nou. Antre non, sa nou gen nou kanpe devan m nan? M gen travay pou nou la. Bann vakabon. Oh, e pa chen w ye la, jan fò w pale. Kite, kite, kite pisans la desann. Oh, alelouya, glwa a Dye. Glwa a Dye, mèsi Senyè. Oh, mèsi Senyè. Jezi. Jezi. Amen. M santi m ap ranpli wi Kamsou. Olye w kite moun nan chen, pito w touye l. Ok. L ap fè pale, l ap fè pale moun mal. Depi Laza wè manje l danse. Oh Bondye, retire sa lakay li non. M danse konpa, m danse rabòday wi. Di Bondye sa, di Bondye sa. Jezi, depi m wè m manje, m danse rabòday, salsa. Li danse konpa, li danse mizik. M danse vodou. Li danse vodou. Alelouya. Glwa a Dye. Glwa a Dye. Amen. Wi. Mèsi. M gentan. Wi. M santi m ranpli. Api, Bondye di l ap fè w, l ap fè w kite wi. Men la, fò ta fè yon de twa kou pa manje wi. M ap mouri wi. Non w p ap mouri. Sa rele lafwa. Fò gen lafwa, fò pase pa eprèv. Kounye a la chak manje, si w jwenn manje a, wa pote l ban m. Ma manje l pou ou. E vant mwen ap plen. Oh! E lafwa k ap kenbe w wi la, lafwa k ap sove w wi. Yo toujou di sa vre wi, depi w bezwen antre nan paradi, fò w gen lafwa wi. Lafwa pou gen. Anben, ale non. Bondye, Bondye beni w. M pa konn sa si l ap fè m wè l padone m. A m di w, m di w. E m di w fò w gen lafwa. Lè w gen manje a. M ta renmen w konvèti vre wi Kamsou. Ou konnen m pa konvèti ou ban m priye pou ou. E mwen k pou di w kijan dyab la tante m wi. Ee. Bon ale non. Lafwa bèl, li nwa. Ok law. Bouch mwen kouri dlo. Law. Mache chèche patou. Depi se kote w jwenn manje. Reviens à moi. Oh oh! E pa twòp pou tè pa t vin a zonbi yo, l kite zonbi yo vin pran yo. Ki kote twòp pou tè rete? Gad on koze, mwen m panse l deyò a la epi l kite zonbi yo antre pou kont yo. Manje sa pa menm non. An manje yo konn banm manje a. M pa konprann mwen non.